Sa k pase, kijan nou ye, nou anfòm? M se Iman Joazil de New Jersey. Yon lòt fwa ankò nou pral fè yon ti pale. Gen kèk jou la nou pa pale wi. Men ou konnen, se konsa bagay yo ye, nou gen aktivite nou n ap regle. Nou toujou fè efò pou nou vin pale avè ou lè nou gen ti tan. Tankou jounen jodi a la nou gen tan, nou vin fè yon ti pale avè w. Lè w fin gade videyo sa, ou konn sa pou w fè. Kòm m toujou di nou, se pou nou pataje, se pou nou pataje videyo a, dekwa pou lòt Ayisyen ki sou rezo sosyo yo, yo menm tou yo kapab gen chans gade videyo a, yo kapab gen chans jwenn mesaj la tou. E paj sa a, kote videyo a poste a, ki se Iman Joazil The Blagger. Ok, pa bliye pou nou pataje paj la, pa bliye pou nou envite zanmi nou pou yo like paj la, pou yo kapab gen chans wè post nou yo lè n poste sou paj Iman Joazil The Blagger a. Konsa, y ap kapab patisipe nan konvèsasyon yo, y ap kapab patisipe nan echanj yo. Konsa, n ap kapab fè jayir la limyè. Nou konnen dezyèm lendi di mwa de janvye, si memwa m pa fè m defo, se yon gwo jou, se yon jou detèminan nan vi politik peyi a. Nou konnen gen 2 tyè nan paleman an k ap bezwen renouvle. E pou renouvèlman an fèt, fòk gen eleksyon ki te fèt pou mesye sa yo manda yo ap fini yo. Ebyen, genyen nouvo eli ki ta sipoze vin ranplase yo. Ebyen, eleksyon pa fèt. Ki ve di, rive dezyèm lendi di mwa de janvye, ap genyen 2 tyè nan Sena Repiblik lan, ki ve di, ap genyen 20 senatè ke manda yo ap rive a tèm. Yo p ap kapab, yo p ap fè pati de enstitisyon an ankò. Y ap oblije retounen kote yo te sòti a. E sa ap vin mete paleman an nan sa nou kapab rele nan eta de disfonksyonman. E prezidan an ap oblije rekonèt sitiyasyon an, l ap oblije deklare le parlement oubyen le Sénat disfonksyonèl, de ce fait, y ap oblije fè valiz yo oubyen rache manyòk yo bay tè a blanch, jan yo abitye di nan langaj politik, nan kilti politik peyi a. Ki pawòl k ap pale nan moman sa a la? Pawòl la se pwolongasyon. Gen nèg ki di, gen nèg ki di nan akò politik ki dwe jwenn nan pou prezidan Jovenel rete nan tèt peyi a, il faut que manda palmantè sa yo, yo renouvle. Nou menm, nou klè sou sa. Non. Prezidan, pou nou menm, prezidan pa gen dwa pou l fè sa. E lè sa te konn fèt dan le pase, se te yon aksyon enkonstitisyonèl. Se pa paske li te konn fèt la ki fè ke li konstitisyonèl, non. Nou aksepte l. Men presedan, se yon move presedan l te ye. Ok? Se atravè eleksyon pou manda renouvle. Nan lojik ki di se eli ki dwe ranplase eli an, m pa gen pwoblèm non. M dakò wi. Men fòk eleksyon fèt. Eleksyon pa fèt. De ce fait, manda w tèmine, ou oblije kite enstitisyon an, ou oblije ale. Ou pa ka rete e pwolongasyon li enkonstitisyonèl. E nou p ap tolere l. Manda mesye sa yo rive a tèm, y ap oblije pati. E de ce fait, k ap vin mete, k ap vin kreye yon sitiyasyon pou, k ap vin kreye yon sitiyasyon kote ke prezidan ap oblije dirije pa dekrè. Dirije pa dekrè a pa move non. Ok? Dirije pa dekrè a pa move. Li move se lè nou gen yon prezidan k ap abize pouvwa l. Ok, dirije pa dekrè, e pa paske pa gen yon paleman ki pou legislate, ki pou mete presizyon sou egzekitif lan, ki di ke le fè ke paleman pa la, le prezidan dwa abize son manda. Non, li oblije dirije now, kèlkeswa desizyon l ap pran, li oblije konsilte le pèp. Fason l ap fè sa, ok, genyen opinyon piblik la ap toujou la. Gen de desizyon avan l pran yo, l ap lage yo nan opinyon piblik la pou yo kapab wè kijan e ki se ki tandans, kijan tandans lan ye e ki kote fason pou l oryante desizyon an. Èske li sipoze oryante vè la goch oubyen vè la dwat? Ou wè sa m ap di w lan? So, desizyon ap toujou bezwen pran. Men kijan w ap pran desizyon yo? E lè w ap pran desizyon antanke yon demokrat, ou sipoze pran desizyon avèk le pèp. Lè se yon desizyon ki divize, ok, then you have to use your judgment. Ok, that's why you are the leader. Ok, a vrè leader is someone with the ability to listen. Fò w tande. E pou tande fò w ap koute, fò w enkli moun. Pou tande moun, fò w enkli moun nan konvèsasyon an, nan deba a. Ok? Se konsa w ap arive kapab pran desizyon de sajès la. Ok? Alò, se eta de fè sa a nou pral, peyi a pral viv, rive dezyèm lendi di mwa de janvye. Kote ke nou kapab di ke paleman l ap rive nan yon faz de kadisite. E prezidan l ap oblije rekonèt, l ap oblije konstate la caducité oubyen le dysfonctionnement du parlement oubyen du Sénat de la République. De ce fait, l ap oblije voye mesye sa yo ale pou ke peyi a kapab mache vè la continuité. Mwen menm se konsa, se konsa m wè l mwen menm. Menm manda prezidan an, prezidan gen yon manda de 5 an. Mwen menm antan kòm, antanke yon òm de prensip, ok, mwen m chita sou konstitisyon an, m di non, le mandat du président doit être respecté. Ok, le président est élu pour 5 ans. Se sa konstitisyon an di. Ok, ou pa kab defye konstitisyon an, ok, to say something else. You have to stay within the limits of the constitution. Ok? Menm prezidan Jovenel Moïse, lè manda l la rive a tèm, si l pa fè eleksyon, he has to go. Li sipoze pran pouvwa a, remèt li selon preskri konstitisyon an. Pa gen kesyon, well, pa eleksyon pa t fèt, prezidan an, manda l la sipoze pwolonje. Non, non, nou pa nan betiz konsa. Prezidan eli pou 5 an. 5 an rive, tèm li an rive nan limit li, misye sipoze remèt pouvwa a jan konstitisyon an di pou sa fèt. Pou l ale. Se sa k fè m toujou di, manda prezidan, on minit p ap retire sou li, on minit p ap mete sou li. Mesye sa yo nan paleman an te genyen obligasyon pou yo te vote lwa elektoral la, yo pa t janm fè l. Yo te kanpe pou yo t ap bloke prezidan Jovenel Moïse, yo t ap pouse agenda rache manyòk. Se sa ki fè yo pa t janm vote lwa elektoral la. Kounye a, men nou nan yon faz la kounye a, eleksyon p ap fèt, dezyèm lendi di mwa de janvye, renouvèlman paleman an oubyen 2 tyè sena a p ap arive fèt, k ap mete nou nan yon kriz enstitisyonèl. Tout sa se iresponsabilite mesye sa yo ke nou te eli yo pou yo te jere lèzafè de leta. Yo pa satisfè demand konstitisyonèl sa a, de ce fait, yo komèt yon gaf, yo komèt yon fot. Yo pa ka se yo menm ankò k ap vin benefisye de fot ke yo komèt la. Arive dezyèm lendi di mwa de janvye, eleksyon pa fèt, mesye sa yo ap oblije mare pakèt yo, kite enstitisyon an pou yo retounen kote yo soti a. Simple as that. Nou klè sou sa. Dezyèm lendi di mwa de janvye, that's it. Se jou sa n ap konte la pou nou di Abraham di sètase. pou yon seri de motherfucker, yon seri de vagabon ki nan enstitisyon an pou yo retire kò yo nan figi moun. Anyway, se la n ap kanpe, nou klè sou pozisyon nou an. Dezyèm lendi di mwa de janvye, pa de renouvèlman, pa de pwolongasyon de manda. Ok? Pou manda pwolonje, sèl jan pou manda pwolonje, se nan eleksyon pou ale pou pèp la ba w yon lòt manda. Ok? Yon lòt manda, nou kapab rele li pwolongasyon de manda. Men si se te konsa pou prezidan pran plim ap parafe anba desizyon pou pwolonje manda nèg sa yo, nou menm nou di non! Prezidan pa gen dwa sa. E si l fè li, li enkonstitisyonèl. Nou p ap rekonèt li e nèg sa yo pa gen dwa pou yo pran desizyon o non di peyi, o non di pèp ayisyen. Paske se yon ak, se yon desizyon enkonstitisyonèl ki mete yo la. Se de sa nou te vin pale avèk ou aprè midi a. Ankò yon fwa, non pa mwen se Iman Joazil. Kou nou fin gade videyo a, you know what to do. You need to share the video blog so that other people can get the message. Ok? So pase yon trè bòn aprè midi ankò yon fwa. Yon trè bòn semèn. A la pwochèn. Bye bye.